Bon, e gade mwen si m ka jwenn minis lan kounye a la. M fin pale avèk milyonè yo la. Reyinyon fin fèt. E m te di nèg yo, m pral rele minis lan, e minis Ariel Henry, sou non tout sa k sot di ansanm avè m. Ok, apèl ap sone. Apèl ap sone. Alo, bonswa, mesye le minis. Ah, non, e se mwen, e prezante m pral prezante m wi, m pa kwè ou vrèman konn kiyès non k ap pale ansanm avè w la la. Men, e, an pasan, m son Ayisyen, ok, m son milyonè, ok, on milyonè k ap viv, e on milyonè ayisyen k ap viv aletranje. Ok, ya, ok, wè. Bon, e, m ap ba w non an. Ah, depi sou pale w gentan wè kiyès? Ah, se minis lan genlè branche entènèt la plis ke yon sivil, hein? Men wi, nèg ki gen anpil pafen an. Men wi, minis, men wi, kòman w ye menm? Kòman w ye? Tèt chaje, tèt chaje. Ah non, m wè sa, m konn sa, m konnen w pa ka byen, ou konprann, paske pou chay mò w gen sou tèt ou an la, m pa kwè ke vrèman vre w ka byen vre. Ah men, w ap travay maten, midi, swa. Non, bon, jan peyi ap dewoule la, e si ta gen plis ke sa, m panse w ta sipoze travay plis toujou. Non, m dakò, m dakò, m dakò. Ebyen, e, mesye le minis, mwen rele w la, e se pa sèlman mwen menm ki rele w, ok? E, antanke milyonè, ok? E m rele w tou, ni se pa pou m fè politik, ni se pa pou m rantre nan politik. Paske politik se yon bagay, e menm avan menm ke m te gen kòb, se yon bagay mwen te toujou rete kòmsi andeyò de li. Ok? E paske yo te toujou fè m konprann ke politik, se pa yon bagay, e si w bezwen non w rete pwòp, se pa yon bagay ke w ta sipoze antre ladan. Bon, se sa ke yo toujou ap di m, se sa yo toujou montre m, men sa pa vle di tou yon moun ladan, se sa l ye egzakteman. Ok? Paske w konnen, yon milyonè se konsa l pale. Minis, mwen rele w. E mwen menm, otanke yon milyonè ayisyen, ok, k ap viv e dèzane Etazini, ok, so, ki travay, ki fè kòb, e ki fè kòb pwòp, epi jounen jodi a, m ka vin yon milyonè, ok. E jiskaprezan, e m rete ayisyen, sa vle di m se yon milyonè ayisyen. Sa vle di nenpòt sa k ap pase nan peyi a, m panse ke li konsène m e li regade m. Mesye le minis, e daprè sa ke je m ap ban mwen, entènèt la ap ban mwen, jounen jodi a mwen chwazi rele w, ok? Men avan ke m rele w la, m sanse ap pale sou 5 lòt e milyonè parèy mwen. Alò, lè m di w m sanse ap pale sou 5 lòt milyonè parèy mwen, e byen si, m panse ke lòt 5 sa yo, kanmenm, y ap gen pou yo rele w, pou yo fè yon ti pale ansanm avè w. Men, avan ke m vini pou m pale ansanm avè w lan la, se yon reyinyon ke nou te fè. Ok? Se yon reyinyon ke m te fè ansanm avèk lòt milyonè parèy mwen. E kisa nou wè? Paske videyo a bay twòp, eskize m, mesye le minis, e entènèt lan bay twòp vye imaj sou peyi kote ke m sòti a. Paske m son Ayisyen e m ap still rete Ayisyen, menm ke m son milyonè. Kote m pase, ou konprann, e yo rele m milyonè ayisyen. E son bagay ke mwen rele la pou m pwopoze w otanke minis peyi a e m ka di otanke prezidan peyi a aktyèlman la. Ok? Paske peyi a e pèdi on prezidan, ou ranplase l kòm minis, men m panse ke ou son prezidan tou. Ok? E kisa nou pale nan reyinyon an avèk lòt milyonè parèy mwen yo? Nou vle bay Ayiti on chans. Nou menm milyonè a. Ok? Nou vle ede Ayiti. Men, nan reyinyon ke nou fè a, pou nou omwen, plizoumwen omwen, ede Ayiti, nou bezwen sipò w otanke premye minis, otanke prezidan oubyen otanke chèf Dayiti. Ok, mwen menm pèsonèlman la k ap pale ansanm avè w la la, mwen prè pou m ede Ayiti o nivo tout depatman peyi a. Ok, bon, mesye le minis, m pa konn si w ap pran nòt, mwen menm la k ap pale ansanm avè w, ok, milyonè ayisyen an k ap pale ansanm avè w la, alò m se yonn nan yo, ok, pa bliye ke m di w nou gen yon reyinyon ke n te fè antre nou. Jiskaprezan, m kwè nou an nonb de 5. Ok, men m panse ke gen lòt milyonè toujou ki ka fè apèl ansanm avè nou, ki ka rantre nan lojik sa, on, so pou nou gade kòman nou ka sove Ayiti otanke milyonè ayisyen. Mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m ap pale, bon, m pale pou, m fon ti brèf tou piti pou lòt milyonè yo, men mwen menm m pral pale pou tèt mwen la, ou konprann, avèk fòm ak mwayen ke m genyen. Mesye le minis, mwen menm pandan ke m ap pale ansanm avè w la la, mwen prè pou m ofri chak depatman, chak depatman Ayiti on lidè l. Ok, mesye le minis, mwen prè pou m ofri Ayiti, chak depatman nan Ayiti on lidè l. Ok? E sa, an, non, an, ou pa konn sa k lidè l la? Non, lidè l la, mesye le minis, se on sòt de makèt, ok? Lidè l la se on sòt de makèt, men petèt nou ka di kòmsi ki pi gran, ok? Sa vle di, nou ka di ki ka fè 2 fwa oubyen 3 fwa e stil makèt ke w wè Ayiti yo, ok? Sa vle di, se on espas kote ke w ap jwenn tout lè bagay, tout sa w gen bezwen. Ok, petèt ki ka sòti nan tout peyi. Paske m gen kontak, dayè ou konn se yon milyonè m ye, m gen kontak avèk Lachin, e m deja gen kontak avèk Etazini, m gen kontak avèk Lafrans, Kanada, tout peyi sa yo ka ban m, alò lè m di ka ban m, m ka achte nan men yo, ok, pou m gen tout sa w konnen ki genyen ke yon moun ap gen bezwen. Men objektif lan, se pa yon objektif, bon wi, se yon objektif pou n al pwogrese kanmenm, men se yon objektif pou nou wè kòman nou ka kreye anplwa. Ok? Paske, e, mesye le minis, bon, kòm ou pa t konn sa k rele lidè la, e yon lidè pou pi piti, ou ka gen 2, 3, 4 mil moun k ap travay ladan. Ok, sa vle di, bon, pou nou pa bay tèt nou manti, ok, so, m panse ke on lidè ka gen 1000 moun pou pi piti k ap travay ladan. Sa vle di se on fason ke nou pral fè pou nou kreye anplwa, pou nou gade, pou nou wè kòman nou ka mete Ayiti sou yon wout de devlopman. Bon, mesye le minis, m pa konnen si w ap disponib, e pandan ke mwen menm m ap pale ansanm avè w la la, e m kwè ke m apèn sot di lòt milyonè yo ke e m pral pale ansanm avè w, si gen posiblite pou tande milyonè yo tou, m panse ke l ap ankò mye, ou wè sa m di w lan, e so, mesye yo ka toujou rele w pou yo fè, ah, ok, pa gen pwoblèm. Men, e mwen menm pou pwojè pa m nan, mesye le minis, alò, sa ke nou te di nan reyinyon an, ok, so, se yon sèl bagay n ap gen bezwen. Paske nou se de milyonè k ap viv nan peyi etranje, kote ke ki gen sekirite, ok, e m se yon nèg ki envesti Chili, mwen menm, m envesti Brezil, m envesti Sendomeng, men kote sa yo ban m garanti, envestisman sa ke m fè a, se pa yon bagay ke m ap pèdi, se pa yon bagay ke m ka viktim nan ensekirite. Alò, se sa mwen menm m ap gen bezwen. E se sa k te pale nan reyinyon an. Bon, m pa konnen, Msye le minis, e si m kenbe w twòp, ok, e pou m ta omwen petèt prezante w lòt milyonè yo, petèt yo menm yo ta ba w, yo ta ba w ide pa yo pou nou wè kòman nou ka sove Ayiti. Enben, mesye le minis, m p ap kenbe w, m pral fè mesye yo rele w touswit la. Ok? Pa gen pwoblèm, mesye le minis. Mèsi paske w te chwazi tande m. Ok. Telefòn ap sonnen la. Ah, alo. Minis Ariel Henry, se sa? Ah, ok. Ah, minis Ariel Henry, w ap pale avèk yon milyonè. Se milyonè lejand ki ban m nimewo a pou m rele w. Oh, wè, ok. Ah, ok, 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 ok. Mè wi. E li di m l apèn sot pale ansanm avè w la. Nou te gen yon reyinyon ke nou te fè nou menm, e pa bò kote pa nou, antanke milyonè ayisyen, ok? E men se te milyonè lejand ki te òganize l. Sa k fè l te chwazi rele w, epi aprè sa l di li te avèti w ke m ap rele w, e m panse ke lòt nèg yo sipoze rele w tou, pou nou gade, pou nou wè kisa n ka fè pou peyi a, antanke milyonè ayisyen k ap viv deyò peyi a, paske peyi a trè kritik. Ah, wè, wè, peyi a trè kritik, hein, wè, n ap gade anpil vye videyo la, e sa li pa fè valè nou, li pa fè valè nou, malgre nou se de milyonè k ap viv aletranje. Bon, pou m brèf, e paske milyonè lejand te di m pa pale twòp, jis ban m bay bò pwojè pa m nan, ok, yon fason ke pou lòt milyonè yo ka jwenn chans petèt pale ansanm avè w. Bon, e pwojè pa m nan, se pa yon pwojè kòmsi ki twò egzajere. Paske mwen menm, m s on milyonè ki ap evolye nan mizik, ok, m s on milyonè k ap evolye nan mizik, se nan mizik ke m fè tout kòb mwen, ki fè jounen jodi a, m ka siyen milyonè. Men de tout fason, ou mèt kot kòman bagay yo ye, m s on milyonè ayisyen. Ok, pwojè pa m nan, premyeman, sa m ap bezwen, ok, m bezwen sekirite nan peyi a, ok, m bezwen sekirite nan peyi a, ok, epi mwen menm, m ap gade pou m wè, antanke yon milyonè ki edike, m ap gade pou m wè kòman m ka mete omwen 5 fakilte, omwen 5 fakilte, sa vle di pou jèn yo ka jwenn fakilte pou y al etidye sa yo vle, ok, e 5 fakilte sa yo, m panse ke m ka mete yo nan de depatman diferan. Epi aprè sa ankò, m gen yon pwojè ankò, e m ka mete 5 mòl, ok, m ka mete 5 mòl, ya, e mòl la s on sòt de, yon sòt de biznis, ok, so, ki gen tout bagay ladan, ok, sa vle di, sa se ide pa m, sa se sa ke m ka ofri peyi a, pou n gade pou nou wè kòman nou ka al kreye anplwa, ok, pou ti jèn yo omwen petèt ka sispann kenbe zam, pou ti jèn yo omwen petèt pa bezwen panse ke se sèlman zam ki ka fè yo fè kòb, ok, sa ke milyonè lejand te di m, oubyen sa ke nou te pale nan reyinyon an, premye bagay n ap gen bezwen nan men w antanke chèf peyi a, ok, chèf, m ka di minis oubyen m ka di prezidan tou, paske peyi a pa gen prezidan, se ou k ranplase, se ou k fè tout bagay. Premye bagay n ap gen bezwen, se tou, se sekirite, ok. So, depi gen sekirite, mwen menm, pa m, pwojè pa m yo, sa p ap pran plis ke, li p ap pran plis ke 1 an, ok, pou yo ta ateri. Men premye bagay n ap gen bezwen nan men w se sekirite. M p ap kenbe w twòp, ok, e m p ap kenbe w twòp, jan milyonè lejand te di w la, e se konsa, se yon premye bagay n ap gen bezwen. Paske nou se de milyonè k ap envesti nan lòt peyi. Men nou ta renmen envesti tou nan peyi nou, yon fason ke pou nou ta wè kijan nou ka repran eskanp. Ebyen ok minis, e m byen kontan ou resevwa apèl la. E se nan lè sa nou te ka fè l. M panse ke lòt mesye yo, lòt milyonè yo pral rele w pou yo ba w pwojè pa yo. Ebyen ok minis, pa gen pwoblèm. E n ap kenbe kontak, n ap pale. Ok, mèsi. Tchaw tchaw. Men nèg yo di m mete, apa telefòn minis la ap sone san. Wi, l ap sone, l ap sone. Misye genlè pa konn ki. Ah! Alo, bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman ye, kòman ye, mesye le minis? Ben, m se yonn nan milyonè yo ki te an reyinyon ansanm avèk milyonè lejand. Mè wi, mè wi, mè wi. M te di kite yon ti espas, e mwen menm pou m ka fè yon ti rele w, e pou n ka fè yon ti pale, paske sa n ap gade la yo, sou entènèt, sa k ap di de peyi a, e sa yo trè kritik, ok, sa yo trè kritik, e se sa k fè nou menm de milyonè peyi etranje, e k ap viv nan peyi etranje, so nou te fè yon reyinyon, ok, espesyalman avèk milyonè Lejand. E kote ke milyonè a t ap bay pwojè pa l, epi lòt milyonè t ap bay pwojè pa yo, e m te di bon, poukisa mwen menm tou, antanke yon milyonè ayisyen k ap evolye nan peyi etranje, poukisa ke m pa ka bay pwojè pa m tou pou peyi an, pou n ka gade, pou n wè kòman n ka kreye anplwa, kote ke nou ka rezoud kèk ti pwoblèm ke peyi a gen. Bon, mesye le minis, m kwè ke w pale anpil ansanm avèk mesye yo deja. E mwen menm, m pa vini pou m vin twò, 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 twò kenbe w, ok? Paske se prèske son sèl bagay nou t ap di nan reyinyon an, ok? E si nou gen bèl pwojè sa yo pou peyi an, ok, pou n al ede jèn peyi an, e kijan sa pral fèt, e kisa k sipoze fèt, menm jan avèk lòt peyi etranje ki ouvri bwa e pou nou al envesti, ok, pou n al bay e pou n al bay anplwa, ok. E sa vle di ou konnen, bon, pa gen sekirite yon kote, tout bagay sa yo ap difisil. Se premye bagay ke nou ap mande w, ok, e se sa k te plis diskite nan reyinyon an. Bon, mwen menm antanke yon milyonè e k ap evolye nan peyi etranje, jan ke m di w deja, e mwen menm, vizyon m pou peyi a, ok, oubyen sèvis ke m ta renmen rann peyi a antanke yon milyonè ayisyen, ok, e m ta renmen e fè de wout, ok, m ta renmen fè de wout tren, ok, m ta renmen fè de wout tren, ok, kote ke k ap sòti nan kapital la, k ap rive nan tout depatman peyi a, ok. Lè sa, m panse ke plant e rekòlt e peyizan yo, ok, lè sa y ap ka fè rantre sòti, ok. So, m panse ke kesyon bagay k ap gate, k ap sesi, k ap sela, sa ka rezoud nan yon sans, ok. Sa se premye bagay ke m ta renmen fè. Bon, lè nou t ap pale, nou te di bon, li te posib pou tout milyonè ta rele w, petèt yo pale ansanm avè w, men m panse ke ki pa twò enpòtan. Aktyèlman la, pandan m ap pale ansanm avè w la, m gen 3 nèg la ki, m kwè ki an vwayaj, ok. E nèg sa yo p ap ka gentan rele w, petèt yo ka rele w aprè, ok, petèt yo ka rele w aprè, oubyen lè n ap fè yon reyinyon antre nou tout, m panse ke tout moun ap ka gen chans pou yo pale. Men lòt pwojè nèg yo, se de pwojè tou ki vrèman enteresan, ok, paske gen youn nan nèg yo ki ta renmen mete kòmsi on sal, ki ta renmen mete on sal, e ki ta renmen mete sal sinema nan tout depatman. Sa vle di chak depatman ta renmen mete on sal sinema pou eseye petèt dekouvri talan e jèn k ap gaspiye yo pou ede yo, ok. E pi ankò, m kwè gen youn nan nèg yo tou ki ta renmen fè stil edifis lè w pati, tankou w al Etazini, w al nan lòt peyi ke w abitye wè yo, ok. Edifis ki ka genyen 30, 40 etaj, tou sa, ok. So, se tout sa yo ki pale nan reyinyon. M kwè ke milyonè Lejand te di w tout bagay deja, ke li menm, m kwè l t ap fè, m kwè ke li menm l ap fè lide l, ok, lide l, kote ke kòmsi ki nan stil makèt. M kwè ke lòt milyonè ankò nan reyinyon ke m te fè an pale de mall, mall, e kote k ap gen pil bèl rad, tout stil de rad. So, m kwè menm stil rad ayisyen ke nou te genyen, bagay bèl kouti, m panse ke tout bagay sa yo ap retounen ankò, ok. E pi, pou tren an, ok, sa se afè pa m, ok, sa se afè pa m. E pi, plaj yo tou, m panse ke nou ka ankadre plaj yo, mete de otèl, tou sa, ok, nan yon sans pou ka kreye anplwa, n ap gen moun pou sesi, pou sela. Alò, se tout sa ke nou genyen nan kràn nou, nan tèt nou, ok? E se tout sèvis sa ke nou anvi bay peyi a la pou vye imaj sa yo k ap sikile, pou tout ensekirite sa yo ke nou tande e ki genyen nan peyi a, akoz ke pa gen travay, akoz ke ti jèn yo pa ka jwenn travay. Men, premye bagay nou te pale nan reyinyon an, antanke de milyonè k ap evolye nan peyi etranje, se sekirite n ap gen bezwen. Ok? Pa gen pwoblèm, mesye le minis, m pa kwè m ap twò kenbe w, ok? M p ap twò kenbe w, E m panse ke ap gon lòt reyinyon k ap fèt avèk tout lòt milyonè yo pou n ka konnen kisa nou sipoze fè. Ok, mèsi paske w te resevwa apèl nou. Tchaw tchaw.